Di pa gen bagay konsa monchè. M pa pral mete lavi polisye m yo la an danje. Ou konprann? Pa gen bagay konsa. Enben, kisa pwopozisyon Kenya ye, madam, mesye, selon Miami Herald? Ebyen, pwopozisyon Kenya, Reginald Robertson, li di li menm si l vin la a, l ap la pou l pwoteje enfrastrikti gouvènemantal yo. Sètadi, lè delegasyon an, li menm li detaye plan l lan, li di moun k ap vin avè l yo oubyen moun l ap vin avè yo a, ou pral jwenn yo nan ayewopò, nan pò maritim yo, nan wout prensipal yo. Men sa pa etone m, pas plus tard que hier matin, Lemoine Bonneau te di sa. W ap sonje? Wi, wi, wi. Nou menm nou te di l, nou te di ke nou trè, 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 trè septik kanta posibilite pou yon fòs vin la a pou l di l pral batay avèk gang Gran Ravin, li pral batay avèk gang 5 segond, li pral batay avèk gang Kraze Baryè. Nou te kwè tou, menm jan avè sa k di nan atik Miami Herald la, ke nenpòt fòs ki vin la a, yo pral jis fasilite moun sikile sou wout nasyonal ki bloke yo, prensipal aks woutye yo. Pa egzanp, nou te di sa, ou ka wè fòs la vin la, l pèmèt ke moun pase Matisan. Ou ka wè fòs la vin la, l pèmèt ke moun pase o nivo de Kanaran, Sous Matla, elatriye, ba Latibonit, Lakwa Peris. Ou ka wè sous la vin la, fòs la vin la, padon, li pèmèt on moun pase wout Frè, m pa konnen. Men gang yo, pwobableman, y ap toujou rete nan fyèf yo, y ap toujou rete ak zam yo, yo ka jwenn on fòmil, si w vle, pou fè yo fè zam yo fè silans. Men an reyalite, y ap toujou egziste. E nenpòt moman, yo kapab aktive yo. Enben, Kenya, daprè Miami Herald vin la, l di mesye dam yo nan peyi Dayiti, nou fin fon fason n gangle peyi a, pa konte sou mwen pou m vin degangle l pou nou. Se pa sa n ap vin fè. E daprè anpil moun ki kritike òf Kenya a, yo kwè ke chwa sa p ap ede redui vyolans ki gen nan peyi a. E li p ap lòt bagay k on echèk total. Genyen on sous diplomatik ki pale avèk Miami Herald ki di anpil nan enfrastrikti nou sot site la yo, anpil nan yo deja kontwole pa des gangs armés. E l di, anvan menm pou yo ta panse pwoteje enfrastrikti sa yo, fòk dabò yo ta reprann kontwòl yo. Ekip evalyasyon an, li fè on pwojeksyon kote li prezante moun ki te la yo, sa l rele on fòs de pwoteksyon. Fòs de pwoteksyon estratejik ou statik, jan anglè a di l la. Men gen yon ekspè, selon Miami Herald, nan sekirite ki se ayisyen, ki te di nèg yo tou kareman, nèg kenyan yo, ke sa yo rele fòs de pwoteksyon estratejik ou statik la, l ap non efikas. Li p ap pote anyen kòm rezilta. Pou la senp e bòn rezon, pwoblèm nan jan Kenya konprann li an, jan yo fè Kenya konprann li an, li bokou pli konplike ke sa. E nan atik sa a, Miami Herald di moun ki te prezan nan moman yo t ap fè prezantasyon an, nan moman yo t ap fè pwojeksyon an, si w vle, te genyen des membres du gouvernement haïtien, te genyen des responsables de la police nationale d'Haïti, te genyen des diplomates étrangers e te genyen le représentant spécial du secrétaire général des Nations Unies. E atik la presize ke prezantasyon sa fèt lendi a nan yon otèl ki pa twò lwen ayewopò entènasyonal de Port-au-Prince. Sa vle di, enfòmasyon ki te fè kwè ke nèg yo te Petyonvil la, se pa vre. Paske nèg yo te deside di yo menm yo pa pral pi lwen. Si gon kouri la pou yo gentan mete pye yo nan èpòt la pou yo chape poul yo. E pi lwen nan atik la, Miami Herald pral rapòte ke nèg yo vin la, yo pè kon chat, y ap veye anwo, y ap veye anba. Se sa k fè nèg yo te deside pa al twò lwen ayewopò a. Nenpòt bouch pa gou k gen la a, yo tou fon flap. Yo rantre nan ayewopò a, y al fè wout yo, Guerrier. Nan atik sa a, Miami Herald raple, delegasyon kenyan nan, li te sou haute protection des États-Unis. Sa vle di se Lèzetazini ki t ap pwoteje yo nan peyi a e yo te akonpanye de plis pase on douzèn de manb du Département d'État américain. Men sa sa vle di. Nou sonje Metronome e Guerrier nou te pale de près d'une vingtaine de moun ki nan delegasyon an. Genyen l vre. Men, delegasyon kenyan nan, mesye kenyan yo te 10. Tout rès moun yo, se gwo zotobre nan Depatman Deta ameriken. Sa vle di se gwo blan, gwo palto ki dèyè nèg yo, ki met nèg yo devan. Se sa atik la di. Nèg yo devan, epi blan ameriken dèyè yo di ann avanse. Yo eksplike ke delegasyon an te gen manm ministè afè etranjè e responsab polis nan peyi Kenya. E se 2 sous ki anndan delegasyon an ki pale avèk Miami Herald, ki raple delegasyon an rive dimanch aprèmidi sou yon vòl American Airlines e yo ale mèkredi aprè 2 jou de reyinyon. E nan 2 jou de reyinyon sa te gen yon seyans de travay avèk wo kòmandman Polis Nasyonal Ayiti a. An giz de rapèl, kisa objektif gwoup de travay sa te ye? Se te evalye bezwen operasyonèl misyon polis la, ki yo menm pral eseye gade kisa bagay la ye, prezante l bay gouvèneman pa yo ak Konsèy de Sekirite Nasyonzini an, ki li menm an retou pral apwouve, oubyen ki yo menm an retou pral apwouve. Men sa sa vle di. Sa vle di kisa? Lè delegasyon an vin isi, li pale avèk lapolis, lapolis di l men kisa y ap bezwen, Lapolis Nasyonal Dayiti, men kisa bezwen yo ye nan moman, 1, 2, 3, 4. Kounye a yo menm, yo pati avèk kaye de chaj sa oubyen doleyans sa, yo pral bay gouvèneman lakay yo, y ap bay li tou avèk Konsèy Sekirite Nasyonzini an ki yo menm pral genyen an retou pou yo apwouve. Si yo pa apwouve l tou, donk sa e lapolis ki pral konnen. Men, atik la di, pawòl k ap pale la nan moman, daprè plizyè moun ki pale avèk Miami Herald ki pa deside pou non yo site, paske yo pa t otorize pou yo pale, sè ke yo anvizaje pou yo vin sekirize enfrastrikti yo, pa plis ke sa. E malerezman, se pa sa gouvèneman ayisyen an, selon Miami Herald, se pa sa sèten minis nan gouvènman ayisyen an yo menm, yo te anvizaje lè yo te aksepte an oktòb 2022 pou te fè apèl a l'aide de la communauté internationale. Sa Kenyan di li menm li vin fè oubyen l vle fè a, gouvènman pa wè l oubyen pa ta wè l de bon òy. Toutomwen, sèten minis, selon Miami Herald, nan gouvèneman, ta di yo pa konprann chinwa Kenyan ap pale la. Se pa sa yo menm yo te anvizaje lè yo te aksepte mete siyati yo anba rezolisyon ki te bay Doktè Ariel Henry plen pouvwa oubyen ak otorizasyon pou te fè demand lan bò kote Nasyonzini, si w vle, pou ede l vin batay kont ensekirite a oubyen pou mete pou ede l vin retabli lapè ak lòd nan peyi a. Miami Herald rapousuiv pou di nan atik li a, genyen 2 sous ki pale ak jounal la ki di pandan ti echanj ki t ap fèt nan Pòtoprens yo lè delegasyon te vin la a, pa gen okenn angajman Kenyan yo pran veritableman, oke, pou yo di oke yo pral gade ki sa k ka fèt yon fason pou yo ka reponn avèk ijans moman an. Sa vle di, an bon kreyòl, bagay demand ijant gouvènman ayisyen te mande ki di fòk ijamman gon bagay ki fèt e ke Antonio Guterres li menm te aksepte kenbe pou l te di a nan sitiyasyon peyi Dayiti ye la gen ijans oubyen gen yon nesesite pou n al ede yo, gen nesesite pou gon fòs ki konstitye an sipò a lapolis nasyonal Dayiti pou vin ede batay kont les gangs armés oubyen les bandes armées, Kenya di li menm li pa nan bagay ijans, li pa nan bagay tèt cho. Li pa nan bagay tèt cho. E blan Kenyan k ap pale, yo di pa gen tèt cho k ap fèt, donk bagay ijans nou an kenbe l pou nou. Yo menm yo pa nan bagay ijans. Ou konprann? Bagay tèt frèt k ap fèt la. Sa vle di si n gen ijans, jere ijans nou yon lòt jan. E sa m ap di w. Sa vle di pou Kenya li menm, bay fòs ap vini demen maten oubyen nan 2 mwa, li pa konn bagay sa. Ou konprann? Y ap fè afè yo tèt frèt, epi pral gen pou yo pale avèk moun ki voye yo a, asavwa pa Lèzetazini, pale avèk konsèy la, reyini, dilatwa ap fèt ankò, epi pou yo konnen si yo menm y ap vini, kòman y ap vini. Men, si n gen ijans, jere ijans nou an. E sa blan Kenya di, wi. Jounal la rapousuiv pou di, toutfwa, si yo te aksepte pou te rantre nan lojik swa pran tèt on fòs oubyen vini nan peyi Dayiti pou vin ede mete lòd ak lapè a, enben Kenyan yo menm yo di deplwaman yo a ap depann de plizyè faktè. Sa vle di pou vin ann Ayiti se pa pral on senp fòmalite jan moun panse l la, menm lè yo manifeste volonte a, l ap depann de plizyè faktè. Yo di nan faktè sa yo, genyen rezolisyon Konsèy de Sekirite Loni an, pami yo Lèzetazini, ki yo menm te angaje yo ke yo pral chache tout mwayen posib pou yo bay Kenya tout sa l bezwen, si w vle, pou vin etabli prezans li nan peyi Dayiti. E yo pale tou don sèy minimòm de 2000 ajan ki prè a deplwaye nan kad fòs sa a, e Kenya te anonse, n ap sonje, li ta dwe li menm voye pou kont pa l 1000 polisye, ebyen rès la se lòt peyi yo ki ta pral kontribye avè l. Donk 2000 polisye. Men kounye a, qu'en est-il de manda fòs sa a? Qu'en est-il de misyon fòs sa a? Pou Miami Herald, se de bagay ki sisite anpil enkyetid, ni pami moun ki te patisipe nan diskisyon yo, ni pami moun ki pa t la yo, men ki gen yon rega avize sou istwa sa k ap pase anndan peyi a la, notamman avèk les gangs armés et les différentes opérations de maintien de la paix de l'ONU par le passé. Sa se jounal la k ap pale toujou. Jounal la rapousuiv pou di Guerrier Dieuseul. Li pale avèk yon ansyen kask ble Nasyonzini ki te travay nan peyi Dayiti avèk misyon ONU e ki pase 13 lane, n ap site jounal la, ap konbat gang epi asire stabilite. Ebyen, kisa ansyen kask ble sa li menm li di jounal la? Li di jounal la konsa, Rezime on entèvansyon ann Ayiti avèk sekirize batiman piblik ak ayewopò, pou li menm, se pa pou bagay ki efikas. Li di kòman ou imajine on fòs konsa pral bay rezilta? Fòs ke Kenya ap pale a, swa fòs de pwoteksyon oubyen fòs estratejik, de pwoteksyon estratejik ou statik jan l rele l la, ki se al sekirize batiman piblik, kanpe bò èpòt la la, kanpe bò pò yo la, ou konprann, kanpe bò, pwobableman bò ministè yo tou. Wi. Sa vle di yo ka kanpe la epi kidnaping ap fèt, sa pa okipe yo? Se sa. Ou kwè sa? Bon, ok. E pa mwen k ap pale non, Guerrier. Sa vle di, se batiman piblik yo k ap mouri, se san yo k ap koule a oubyen se san sitwayen yo k ap koule chak jou a la? Moun y ap kidnape yo, se. Se nan èpòt la y ap pran yo. E nan èpòt la y ap pran yo oubyen se. Nan dwàn nan la y ap pran yo. Se pwoblèm isi. Ansyen kas ble sa di, kòman w imajine yon fòs konsa pral efikas? Antouka, misye di nou panse se aji pou n aji kont gang yo. E fò nou aji de manyè konkrèt. Misye se yon ekspè an sekirite, misye ki te mande pou l rete anonim, pou l te kapab bay verite a. Misye deklare ke tout fòs miltinasyonal, padon, k ap antre nan peyi Dayiti, li dwe gen pou manda, se sa Guerrier sot di a la, pou pote sekou a popilasyon an. Paske se pa batiman piblik yo ki se sib bandi yo. E se sa misye vle pou ni Kenya, ni kominote entènasyonal la konprann. Sib bandi yo, se pa ni primati, se pa ni palè nasyonal, se pa ni ayewopò yo, se pa ni pò yo. Sib bandi yo se popilasyon an jiskaprezan. Donk si on fòs vin la a, selon ekspè sa ki pale avèk Miami Herald, premye reflèks li se pote popilasyon an sekou, paske se popilasyon an k ap mouri, se popilasyon an k ap viktim kidnaping, se popilasyon an y ap fè kouri kite lakay li, ap mache de bra balanse tout lasent jounen, al dòmi sou plas piblik, a la bèl etwal, ap manje mal, Donk nenpòt fòs k ap vin la, sa pa nan priyorite w, oubyen sa pa nan ajennda w, sa pa nan plan w, se lave men siye atè. Se sa ekspè a vle di jounal la enplisitman. Misye di konsa, on fòs k ap vin la Guerrier Dieuseul, si w pa ka pote popilasyon an sekou, kote gen 200 mil ladan yo, bandi fòse kite lakay yo pandan 2 dènye ane sa yo, li apiye l sou chif ONU kominike yo. Misye ale pi lwen pou l di ke bandi yo ap atake tout gwo enstalasyon yo, y ap atake lapolis, misye di sa, misye di bandi ap touye polis, bandi ap atake yon seri de gran enstalasyon anndan peyi a, y ap touye moun, pezib sitwayen, epi y ap fòse moun kite lakay yo, epi kounye a la pou w ap vin la kòm fòs, ou pa gen plan pou mete yon fren nan tout sa. Ekspè a k ap pale, se pa mwen k ap pale non. La m ap reprann atik Miami Herald, kòm se an anglè l ekri, ou wè sa m di w la, moun yo pa fòseman li atik la ki an anglè a, donk mwen m reyini a ekip mwen, n ap eseye konprann sa k di nan atik la. Reginald Robertson, ekspè a di, 1, pou w gen gang k ap touye, k ap rache, k ap kidnape, k ap mache nan lari gran jou nan zam nan men, k ap tire sou moun, k ap fòse moun kite lakay yo, epi pou w di w se fòs k ap vin ede batay kont gang, ou pa gen sa nan plan w pou frennen zak sa yo? Sa e ekspè a k ap poze kesyon, e pa mwen. Nan jounal la, ekspè a kalifye de sa de, kalifye sa pwopozisyon, si w vle, Kenya de enkwayab. Men enkwayab se pa nan le vrè sans du mot non. Kòmsi pou di w se ekstraòdinè, se enkwayab, se pa nan sans sa non. Pou di l, se kòmsi misye vle di m pa kwè sa. Li pa kwè ke Kenya ta deside di l ap pran tèt on misyon pou vin nan peyi Dayiti, pou vin ede met lapè, epi pou l pa gen sa nan plan l. Ekspè a di l pa kwè sa. Jounal la deklare ke Antonio Guterres, sekretè jeneral Nasyonzini an li menm, te fè konnen Ayiti bezwen on rekou robuste à la force par la police étrangère et des unités militaires pou kapab dezame gang yo, pou kapab kontwole, si w vle, peyi a ki jounen jodi a la anba kontwòl, oubyen on bon pati nan peyi a anba kontwòl gang ak zam, notamman nan kapital la, e jodi a k ap pwopaje sou tout peyi a. Mwa k sot pase a la, jounal la k ap pale, Konsèy Sekirite ONU an te mande sekretè jeneral la pou fè yon rapò sou diferant opsyon ki kapab kenbe pou konbat gwoup ame yo nan peyi Dayiti. Ebyen, anvan piblikasyon rapò sa a, selon jounal Miami Herald, gen biwo dè Nasyonzini nan peyi Dayiti ki te rankontre Premye Minis Ariel Henry, ki te prezante 4 senaryo posib sou fason fòs miltinasyonal la li menm li ta kapab ede pnh la e sou kantite moun ki ta dwe anndan fòs sa. Gen 2 opsyon, opsyon yo te ale si w vle de bay on soutyen lojistik e operasyonèl a lapolis la, an pasan pa on èd ki kapab ede yo dezame gang yo par le biais d'on ansanm operasyon konbine avèk lapolis nasyonal Dayiti. E gouvèneman li menm, selon Miami Herald, le gouvernement haïtien, li te mande pou genyen on konbinezon antre 2 opsyon sa yo. Premyè opsyon an se te founi on soutyen lojistik e operasyonèl a la Police Nationale d'Haïti. Epi dezyèm nan, se te fè dè operasyon bò kote lapolis la epi ede mare nèg, dezame nèg, yon fason pou lapè kapab tabli anndan peyi a. Menm lè nan kominike primati la, ou wè yo di w ke yo di delegasyon an nan konkou y ap bay lapolis la oubyen nan sipò y ap bay lapolis la fòk genyen de fòmasyon, ou konprann, pou inite, patati patata. Ebyen men Miami Herald pale pawòl la. Nan moman konsiltasyon yo avèk ONU, gouvènman ayisyen an te raple e te ensiste sou sa, gwoup ame yo y ap fè dè zaksyon malonèt anndan peyi a, dè zak de vyolans ekstrèm si w vle, y ap vyole dwa moun e lapolis li pa gen kapasite pou l retabli sekirite anndan peyi a. Sa se gouvènman ki te fè ave de pwisans sa a. E un peu plus tard, gen plizyè minis nan gouvènman an, pami yo Ariel Henry, ki te eksprime enkyetid yo pa rapò, oubyen ki ta pral eksprime enkyetid yo pa rapò o fèt ke fòs miltinasyonal y ap pale a la a, li ta senpleman genyen entansyon pou l vini nan peyi a, pou l vin sekirize lè enfrastrikti, yon seri de enfrastrikti anpil nan yo ki pa menm fonksyone, paske pou al ladan, bon, apa de èpòt la, jodi a, ou konprann, ki plizoumwen operasyonèl, latriye, men si w gade yon seri de pò anndan peyi a, èske w wè se menm aktivite? Mwen pran pa egzanp dwàn anba la a, a nenpòt moman ka gen yon deblozay, nèg Lasalin yo frape la, elatriye. Ann pran pò Lafito lòt bò a la. Jodi a la, ou wè se rekou pa lanmè yo genyen, yo pa ka deside pase jan sa, jan, jan sa kounye a avan avèk de kontenè machandiz la. Donk, nan atik la, yo raple enfrastrikti sa yo ke Kenya swete vin sekirize a, anpil nan yo jiskaprezan, yo pa fonksyone jan yo te konn fonksyone a, toutomwens gen nan yo ki pa fonksyone ditou. Poutan, responsab yo nan administrasyon Biden nan ak Kenyan yo, yo ensiste sou apwòch sa. Jounal la di, ni Ameriken yo, ni Kenyan yo yo menm, sa k enterese yo se vin sekirize enfrastrikti sa yo n ap pale la. Sa vle di se pa vin batay kont gang, se pa vin demantle gang. E nou vle la Repiblik note, se sa k fè nouzot, san voulwa mettre en doute si w vle, sa ki di nan atik yo, men si sa yo se ta verite, se la prèv ke pwoblèm nou gen la se nou pou rezoud li wi. Sinon papa nou fèk kare ap tann fòs, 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 epi nan tann fòs papa, popilasyon ka gentan fin peri wi. Bandi ka gentan fin touye nou tout wi. M fon pase nan Chavann nan yè tout moun sou 2 pye militè yo wi. Poukisa w konnen gon panik o nivo de Kafou Fèy? Paske nèg ak zam yo ap tire ak gwo rafal, epi popilasyon menm panike ap kite lakay yo. Epi jan y ap desann nan la moun Chavann oblije pa dòmi tou non. Met 2 men nan tèt tou wi. Sa vle di ou wè nou ka kenbe konsa pandan lontan. Nou di Kafoufèy ki pli prè de nou la nan radyo a. Men nou te gen dwa di l tou pou moun Rozanbè, pou moun Lilavwa. Nou te gen dwa di l tou pou moun Taba. Nou te gen dwa di l tou pou moun Ba Latibonit. Nou te gen dwa di l tou pou yon pakèt lòt zòn anndan peyi a. Donk nan tann fòs, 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 vwala ke ajennda pa w, se pa li k ajennda mesye dam yo nan kominote entènasyonal la. Si l'on doit se référer au contenu de cet article de Miami Herald. Ni administrasyon Biden nan, kidonk lèzameriken, ni Kenyan yo, ke Ameriken yo mete devan, yo ensiste sou apwòch pou se batiman yo, pou se enfrastrikti yo, yo vin sekirize. Pwobableman, lè demand lan te fèt la, te gen yon bagay konsa ki te di. Lè sa a, mesye Barbecue de G9 te pran kontwòl anba tèminal la. Bon, siman, yo panse se menm reyalite a, se tèminal la vin sekirize anba pou gaz la ka soti. Ou konprann? Bon, siman. Men sa yo pa, sa yo pa, yo pa, yo pa konprann, oubyen yo fè eksprè yo pa konprann. Se ke menm enfrastrikti sa yo ou di ou pral sekirize a, pou al ladan yo, e m kwè gon pati nan atik la ki di sa wi, pou al ladan yo, gon seri de aks woutye ke gang yo kontwole. Non men èske pa gen de bagay ke yo pa di? M panse gen de bagay yo pa di. Paske ou wè pwen sa w soulve a la, li gen sans li. Ou wè, gen de bagay yo pa di. Ou wè, gen de bagay se di yo pa di. Wi, gen de bagay se di yo pa di. Zanmi ki di monchè, solisyon pwoblèm nan pa lòt frè m, bwa kale li ye frè m. Se gang kounya nou pral vle se mwen. Se mwen kal batay pou nou pou al dezame touye. Kenya di pa gen bagay konsa monchè. M pa pral mete lavi polisye m yo la an danje. Ou konprann? Pa gen bagay konsa. Enben kisa pwopozisyon Kenya ye madam mesye selon Miami Herald? Ebyen pwopozisyon Kenya Reginald Robertson, li di li menm si l vin la a, l ap la pou l pwoteje enfrastrikti gouvènemantal yo. Sètadi, lè delegasyon an, li menm li detaye plan l lan, li di moun k ap vin avè l yo oubyen moun l ap vin avè yo a, ou pral jwenn yo nan ayewopò, nan pò maritim yo, nan wout prensipal yo. Men sa pa etone m, pas plus tard que hier matin, Lemoine Bonneau te di sa. W ap sonje? Wi, wi, wi. Nou menm nou te di l, nou te di ke nou trè, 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 trè septik kanta posibilite pou yon fòs vin la a, pou l di l pral batay avèk gang Gran Ravin, li pral batay avèk gang 5 segond, li pral batay avèk gang Kraze Baryè. Nou te kwè tou, menm jan avè sa k di nan atik Miami Herald la, ke nenpòt fòs ki vin la a, yo pral jis fasilite moun sikile sou wout nasyonal ki bloke yo, prensipal.